di patrimwàn imateryèl, nou vle pale de tout bagay ki gen rapò a lakilti, pwodiksyon atistik, festivite popilè, ki gen rapò avèk tradisyon nou tou. Fòma kanaval ke n ap viv la, fòk nou di pèp ayisyen, nan mwen de 8 an, oubyen egzakteman 8 an, sa pral fè 100 ane. Donk, si nou ap bay, nou ap fè yon analiz matematik de sa m di an, n ap rann nou kont n ap pale de epòk an plèn okipasyon amerikèn. N ap pale de 1927. Fòma kanaval n ap viv avèk defile, rèn, cha miziko, eksetera, ki pa lasuit vin pran lòt fòm, yon fòm ki jodi a nou ka konsidere kòm yon fòm ekonomik. Nou mentni ankò ke kanaval se yon aktivite ekonomik. Nou gen dwa ouvri yon deba sou kisa ke l rapòte Leta. Men Leta, pou l reponn a responsabilite l, responsabilite ekonomik ke l genyen nan kèlkeswa sektè nan sosyete a, pou li bouste yon mache. Donk, se okazyon anndan sektè kiltirèl la, kòm l abitye fè l, e se yon obligasyon pou Leta prezan nan peryòd kanaval. Kanaval se yon peryòd ke l ye. Se yon peryòd ki enskri anndan yon kalandriye ofisyèl. M ap reprann li ankò, o menm tit e o menm ran ke premye janvye ki se fèt endepandans nou, 25 desanm ki se fèt Nwèl, 18 me ki se fèt drapo. Donk, pèsonn moun pa ka efase peryòd sa a, pa ka efase dat sa a. Nou di kanaval, wi, n ap repete l e nou prè pou n defann li, se yon aktivite ekonomik. Nou ka ouvri yon deba sou kisa l rapòte Leta. De mèm, nou ka ouvri yon deba tou sou kisa l rapòte lòt moun, lòt sektè. Kanaval se yon peryòd, yon peryòd ki pèmèt atis, ki pèmèt pwodiktè tou genyen yon mache pandan plis ke yon mwa. Jodi a, fòk nou gade yon gwoup miziko nan peryòd kanaval sa a. Konbyen biznis li pèdi? Pa gade gwoup miziko a nan 3 jou gra. Fòk nou gade gwoup miziko a ki gen moun k ap travay avè l e ke sa l ap fè a, pou li rann li sou mache a, li gen lòt moun ki enplike ladan l. N ap pale de pwodiktè yo. N ap pale de mezon anrejistreman yo. An nou gade gwoup miziko sa yo, medam, mesye jounalis, sosyete a, an nou gade yo, paske gwoup miziko a, li pèdi. Jodi a, li pa ka reyalize tout kontra l te genyen avèk lekòl yo pou yo t al òganize de joune rekreyativ otou di kanaval. An nou gade gwoup miziko sa yo ki te gentan ap anonse anndan night club nou yo, anndan lotèl nou yo, nan espas lotèl nou yo, kanaval pou timoun. Tout te echelone anndan yon kalandriye. E tout se biznis ke yo te ye. Se te biznis pou lotèl yo. Paske nan epòk la, lotèl la gon bar k ap fonksyone. Se te rejwisans pou timoun. Paske timoun yo gen dwa a sa, menm jan atik 27 garanti li nan Deklarasyon Inivèsèl Dwa lòm, dwa de lòm, li garanti ke tout moun, tout sitwayen, timoun kou granmoun, gen dwa a rejwisans sa a. Fòk nou gade gwoup miziko yo nan bal kanaval yo ta pral fè. Tout se biznis. E se biznis ki enplike anpil moun. Fòk nou pran kanaval la kòm yon aktivite ekonomik. Lè n ap gade lotèl yo, lè n ap gade liy ayeryèn yo nan peryòd la, tout dyaspora ki toujou regilyèman chak ane pwograme vakans yo nan peryòd la. Se konsa pou n gade kanaval la. E lè sa a n ap wè ki kantite biznis ki ipoteke. Biznis ipoteke jodi a, paske ti machann yo tou nan espas sa a nou sot pale a, ke l nan bal kanaval, ke l nan joune rekreyativ otou di kanaval, nan lise yo, nan kolèj yo, jan l abitye fèt la, ti machann yo toujou prezan. Machann dlo, machann bwason gazez yo, machann fritay yo, yo toujou prezan. Fòk nou gade jodi a, kantite moun ki nan estidyo, ki te deja pwograme, kòm dabitid, chak ane, pou y al fè kòb anndan peryòd sa a, k ap pèmèt yo peye lwaye kote pou yo dòmi, ki konn pèmèt yo, oudimwens ki ta pral pèmèt yo peye, fin peye ane lekòl la pou pitit yo. An nou gade kanaval kòm yon aktivite ekonomik lè n ap voye je sou konpayi sonorizasyon yo, ki yo menm, le pli souvan, se apati don prè nan labank ke y al bay tèt yo mwayen dekipman. E tout prè sa yo k al fèt labank pou yon nèg mete yo up to date nan zafè son, se toujou sou peryòd kanaval sa a ke l ye. An nou gade konpayi nou yo ki nan zafè pwodiksyon bwason gazez, dlo, eksetera. Kisa sa vle di lè Channmas la, pandan yn semèn, gen yon mache otou di kanaval, kote moun ap bwè byè, moun ap bwè dlo, moun ap bwè kola, moun ap bwè bwason gazez. Gade sosyete chapantye nou yo ki konn lye nan zafè kanaval. Paske se yo k pral fè stann nan sou Channmas la. Men de ki mache ekonomik m ap pale. Men a kisa mwen fè alizyon pou m di kanaval s on aktivite ekonomik ke Leta, atravè ministè kilti, genyen responsabilite pou l bouste lè l pote l li menm nan panye a dès le départ yon kantite dajan k ap pèmèt ke yo reyalize kanaval. Atizan nou yo, gwoup de dans nou yo, tout moun k ap pote, ki te konn pote e ki ta pral pote devan tout kamera, tout pratik kiltirèl ki lye a la dans, o degizman. Se yo menm. Jodi a, fòk nou voye je sou yo. Se poutèt sa, Ministè kilti, Leta atravè ministè kilti, nan responsabilite l genyen, e depi tanto 7 an, kote ke kanaval la ap deplase de yon depatman a yon lòt depatman, pou yo bay aktivite sa a yon karaktè nasyonal nan òganizasyon an, kote ke n ap kontinye konprann ke pèsonn moun, peryòd sa a, yo pa ka retire dwa sa a a kèlkeswa gwoup moun sa yo ki deside yo menm nan jou kanaval sa a, ki se yon randevou anyèl pou yo deside fè kanaval. Donk, Leta, atravè ministè kilti, ap rete ouvè a tout minisipalite, a tout meri, jan sa sot fèt nan vil Jakmèl e nan kad osterite ekonomik, pou nou al jwenn sosyete a kote ke l trennen Leta nan zafè kanaval. N ap pwofite tou pou nou di ke kanaval nasyonal, òganizasyon kanaval nasyonal, mande yon tan de preparasyon. Se poutèt sa nou te pran bonè pou nou te prezante a nasyon an yon komite kanaval ki la jodi a avèk nou an majorite. Men, teknikman, teknikman, li twò ta pou Leta pale de òganizasyon kanaval nasyonal nan vil Gonayiv. Men Leta rete ouvè, l ap ret tann, menm jan meri Gonayiv te fè l, pou l te di, menm jan meri Gonayiv te fè l, pou l te di li sispann kanaval nan Gonayiv. Donk, n ap rete ouvè e gen ankò tan si li deside de tout fason pote, respekte obligasyon ke l genyen pou l pote rejwisans bay pèp Gonayiv la, Leta rete ouvè pou l diskite avè l ki fòma e ki oryantasyon 3 jou sa yo ap pran nan vil Gonayiv. Leta pral reponn a lapèl nan vil Okap, kote meri a di li menm l ap pote rejwisans popilè bay popilasyon Okap la. Leta, nan kad osterite a, pral reponn a lapèl a meri Kafou ki li menm di l ap pote rejwisans bay popilasyon nan komin li yo. Men n ap pwofite di, kanaval nan tout peyi a konn depann de sponsò yo. Se kòb sponsò yo ki konn redistribiye, kole a pa Leta, redistribiye sou tout peyi kote gen kanaval. Men malerezman, Leta p ap kapab reponn a lapèl nan tout peyi a, tout kote ki genyen yon meri ki deside respekte dat sa a, dat sa a ki lye a tradisyon nou, yon tradisyon ki la depi plis ke 2000 an. Tout moun konnen nan peyi Brezil, tout pwoblèm ki te genyen, pwoblèm politik, m pa kwè yo te anile kanaval. E pi prè de nou, wikenn dènye, si memwa m pa fè defo, nan peyi Venezyela, kote gen anpil pwoblèm politik, nou te konstate te gen atis ki t ap pote animasyon bay pèp venezyelyen. Donk, lakilti, ankò yon fwa, n ap note e n ap kontinye fè pawòl la rive pi lwen. Se sèl mwayen pou nou arive a koyezyon sosyal sa ke n ap chache. E koyezyon sosyal sa k pral debouche sou stabilite. E se estabilite sa k ap bay devlopman ekonomik. Mèsi.